Cap-Haïtien, La Tortue. L'artiste animatè Frandy François, il est avec nous ce matin. Frandy François, kòman nou ye? Bonswa tout oditè oditris radyo tele klin kap tande nou trè klin nan moman an. Ah ou klin vre? Eske radyo a pa klin anba a vre brother? Monchè m pa konn ki maji nou fè pou yo branche nou konsa nan ba nòdwès la mesye fò nou bay sekrè a. M pap bay lòt nèg yo sekrè a paske gen 2 animatè la nan zòn nan la ou pa ka manyen yo non papa. Dolce G Exta. Ah di yo sa fè anpil pale papa. Se yon gwo dyo wi, yo gon lendi maten Epi tout semèn nan se yo wi. Ah monchè lundi zen sa papa se youn nan bagay ki met anpil atis sou tansyon. Lundi a fè anpil nèg ap tire pye wi fòn di. Ah wi monchè show sa tout nèg wi jezi fè yo pa pase wèm non fè yo pa touchem non. Kòman kòman mòl sen Nikola leve maten an Frandy François? Wi monchè e Mol Sen Nikola leve bèl e difòm jounen 5 desanm sa a nou konnen e pou moun ki fè istwa Dayiti yo 5 desanm 1492 5 desanm 2025 e sa raple nou se kote Kristòf Kolon te fè premye aparisyon li sou sòl peyi Dayiti a e monchè. Jodi a te gen yon bèl Tedeyòm nan legliz Sen Nikola a, ke tout moun te apresye, yo te renmen, men demen se fèt vil la menm, se fèt 6 desanm, se fèt Sen Nikola a menm. Wi, se fèt sen an menm. Wi, se fèt sen an demen 6. E monchè sa prevwa mès la 8 è. Men aswè a tou jan ke ou te anonse l toutalè a. Se Liquid Konpa avèk Chelsea Konpa k ap jwe pou aswè a m mèt di w pou djaz lòt kote yo nou sanse zewo. Poko, poko, ki djaz, repran pou nou, ki djaz k ap jwe aswè a Mòl Sen Nikola? Se Liquid Konpa Chelsea mèt di w lokal, lokal k ap jwe aswè a, ou konprann? Gen djaz ki rele lokal anba a tou? Non, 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 se djaz lokal. Lè m di w sa, se djaz lokal sèlman. E djaz la, djaz la pa ap jwe, se Chelsea avèk Liquid Konpa sèlman? Wi, men ou konnen djaz la gen festival l ap jwe demen si Bondye vle Pòdepè. Djaz la de bèl chantè Ben Richmond Alisma. E misye gen festival l ap jwe demen si Dye vle Pòdepè. E ou konnen, si vrèman yo pa t fè apèl avèk li nan Mòl Sen Nikola, se pwofesyonèl yo ye, yo oblije mouvmante kò yo pou yo kapab bay piblik la plezi. Men pou fèt Sen Nikola ane a monchè pa gen grandyoz tankou lè w wè djaz konn sot Pòdepè, e konn sot Pòtoprens, monchè nan sans sa a nou sanse zewo. Sa vle di se yon fèt ki pa ki nil wi ane a. Bon, pou nou pa di nil vrèman ou konnen. Bon, se yon fèt, se yon fèt 100% lokal. 100% lokal, byen si ke wi. A se, ou pa, èske dyaspora pa vin nan fèt la? Pou dyaspora ou ka konte sou, ou ka konte sou dwèt paske li, sa pa reponn ditou. Ok. Sa pa reponn ditou pou dyaspora yo. Sa vle di jan fèt la konn ye oparavan, li pa menm jan? Non, non, men ou konnen pèleren yo toujou soti Mawouj, Bonbad, Jan Rabèl vin vann, moun ki soti Pòdepè osi, lari a plen moun, men no money. Pa gen kòb, anpil plenyen pou dyab, ou konnen gen van, moun yo pa ka fè kòb nan zangi a patizan. Sa k pase, bon, jan nèg yo konn fè kòb nan zangi a pou yo pran plezi yo. Sa k pase zangi a ane a? Wi, van twòp epi lapli te tonbe, van twòp sou mòl la. Sanse de kou zangi a ale paske l te fè plizyè gwo lapli la fè mesye zangi yo dòmi deyò. Tèt chaje man. Sa vle di la, se yon fèt 100% lokal, se Liquid Konpa avèk Chelsea Band, moun y ap jwenn. Wi. E apre sa, e Pelerin k soti Mawouj, soti Bonbad, yo anba a kanmenm? Wi, yo soti tout zòn avwazinant yo, yo oblije kanmenm paske ou konnen se yon randevou a ne pa rate. Men m panse gen de lòt jèn ankò tankou Prince Hudson e Jacques and Love. Epi nou gen Lufrantz k ap mete yon aktivite sou plaj Veziyen. Bon, yon mèt di yon mini festival kote y ap gen plizyè djaz lokal e k ap fè aparisyon yo nan 6 desanm nan gras avèk jèn sa yo. M kwè ki jwenn konkou lameri, Penel Aretis, k ap fè yon bagay kanmenm pou nou pa di pou fèt la pa pase inapèsi. Inapèsi, sa vle di lameri reponn avèk djaz lokal yo kanmenm? Wi, wi, sa byen reponn. Ok, sa vle di aswè a la w ap jwe, ou pral chante aswè a? Wi, aswè a n ap jwe, ou konnen anivèsè Likid la tou, nou te fè yon bèl fèt 3 desanm nan. Ok. Kote nou te gen tout majorite mizisyen djaz la te vini avèk nou, ou konprann bagay yo, mesye yo te nan Likid avan. Epi mesye nèg yo te fè yon bèl kolabo avèk nou pou nou te fè yon bèl fèt 3 desanm lan, monchè m felisite nèg yo, bagay m pa t atann e ke mesye djaz yo t ap fè avèk Likid. Monchè nèg yo te bay tout kò e nanm yo pou nou te fè yon bèl fèt, nèg yo te monte pran djaz yo. Ok. Ou konnen nèg yo fò, yo konn jwe bèl bagay. Frè Ti François, ki jan de otorite ki prezan Mòl Sen Nikola, pa egzanp ou wè prezans yo nan fèt la? Ki jan de otorite ou wè prezans yo? Pou otorite, m poko vrèman wè sa. Men ou konnen depi bagay sa yo la gen moun ki des postulants, kandida, ou wè k ap defile, k ap niche pwent kreyon yo. Vrèman nou konnen gen yon moun ke m ka fè kredi nan non radyo sa ki se madam Wilmix Justin, nou wè ki bèl e byen prezan avèk tout staff li, tout kòtèj li. Fò madam Wilmix Justin rele m wi papa, m bezwen kontak li wi. Pa gen pwoblèm zanmi m, mwen wè li bèl e byen prezan. Fò di wa madam Wilmine Justin rele Dolce Gabbana brother. Pa gen pwoblèm zanmi m, m salye PDG Noël osi monchè ki akonpanye l nan staff la. Monchè apresa lòt bagay pou m di w tou, m ap felisite staff Freeze a. M ta pral mande w sa wi, kòman w wè album Freeze la ap pwopaje anba a? San manti, lontan lontan se te machin ki te konn friz, ebyen nan moman n ap pale la a tout moto friz nèt an jeneral. Tout motosiklèt Bonbadopolis friz? Ti John banm koupe l pou ou paske m konnen nèg yo pral koupe l lage l. Ah talè talè. Lontan se te machin. Sa vle di. Lontan se te machin. Lontan se te machin. Ki te konn friz. Se te machin, bis ki te konn friz. Nan moman m ap pale avèk ou la a, Mòn Sen Nikola, Bonbadopolis, BDN, Jan Rabèl, tout moto friz, tout moto friz. Sa vle di tout moto friz anba nan zòn Fawès yo nèt. Tout moto friz, monchè m pa konn ki taktik. Sèl album friz la ap woule. E m pa konnen, nou te genyen Nostalji Number One ki te sòti l anba Nòdwès pou yon album nou felisite yo. Men nan moman n ap pale la m pa konnen ki taktik e teknik e staff friz la itilize. Monchè tout moto k pase yo se tankou se yon kòb yo gen nan men yo e podyab non. Non, non, mwen e konsa m ye mwen menm. Se sa k fè nèg ka toujou gen pwoblèm avèk mwen, m dirèk. Klè. Tout moto friz y ap pase. Bon, mizik m tande Cheri ou maltrete m nan menm. Bon, se yon mizik ki fè enpak sou mwen paske ou konnen m viktim. Cheri ou maltrete m nan. Cheri ou maltrete m, ou maltrete m. E se youn nan bèl mizik, monchè. E sa Princess Dini sou li an tou. Epi zanmi m se konnya gen anpil moun k ap di gad eta nou. Oh! Yo panse se entèprete Freeze te konn entèprete gad eta nou an. Monchè, moun yo tèlman kontan, sa fè kè m kontan. Mèsi, mèsi, ok, bon bagay. Bon bagay man. Apre sa, freo, nou di tout moun Mol Sen Nikola, nèt an jeneral, bòn fèt pèleren yo. Kontinye sipòte tout djaz k ap fè bon bagay. Epi mesye one love, se te Frandy François, L'artiste Media, l'homme 3F. Mèsi bokou. Ebyen ok, mèsi Frandy François. Paske lè ap kouri, nou pa ka kenbe w nèt. One love. Ya, respekte. Bon, e m kwè nou tande mesaj lan. E pa Dolce Gabbana ki repete l nan mic lan.